Hey guys, sa k ap fèt, sa k pase? Kenbe pik ou. M salye ou menm ki se fanatik mwen deja, ki abòne avèk chanèl la. Mèsi paske w toujou gade m. E paske w konn pataje videyo yo tou pou ede lòt moun avanse. Paske gen de moun ki bezwen tip de konesans sa yo. Mwen di w mèsi, men ou menm tou ki poko abòne. E chanèl sa li ka itil ou petèt si w ap chèche tip de konesans sa. Ane a chanje. Se tankou yon jedi nòmal, epi w tonbe nan vandredi. Paske bil yo toujou la, e sante an toujou la, maladi an toujou la, e pwoblèm yo toujou la, dèt yo toujou la. E bon, pou moun k ap byen viv tou, byen viv yo toujou la. Mwen menm, m ta swete ke nan nouvèl ane sa ki antre a, jan nou di ane a chanje an, e nou poze des actions concrètes, hein, des actions concrètes ki pou pèmèt ke gen de chanjman pozitif ki fèt nan lavi nou, e nan lavi moun ki antoure nou, e nan lavi moun nou ka kwaze des inconnus tou. E sur le plan spirituel, sur le plan matériel. E jan m di tout zanmi m yo, se konsa, e n ap wè vrèman, e ane a chanje paske gen chanjman ki fèt. Ok? Men si ou toujou rete nan menm aksyon yo, ey, ou ka panse w an 2021 epi an 2019 ou tonbe. Mizik se yon ansanm de mezi ki kole ansanm ki fè l. Nou ta ka di mizik divize pa yon ansanm de mezi egal, e mezi sa yo yo menm, yo divize pa sa ki rele barre de mesure. Se sa k fè ou gen dwa tande de mizisyen k ap pale, y ap pale, y ap di w 12 bar, 8 bar, 24 bar, ou konprann, swa pou yo mete de pawòl oubyen pou yo mete yon groove, yon solo. Bar, lè y ap pale de bar, se de mezi y ap pale. Pa egzanp, blues se yon mizik, blues tradisyonèl, e 12 bar, 12 mezi. Mezi lan li menm, li genyen sa ki rele unité de mesure. La noire, la blanche, la ronde, la croche, hein, elatriye. E genyen chiffre de mesure. Chiffre de mesure, 2 sur 4, 4 sur 4, 3 huitièmes. E lè w wè, a di, ah, demwazèl la gen yon bèl ti bout jip 3 huitièmes sou li. Donk sa se ekspresyon mizisyen. Pale du rythme, de mesure, de tout bagay sa yo nan yon sèl videyo, li p ap sifi. E nou t ap tèlman wè l twò long, menm gade nou pa t ap gade l. Amwen ke se te yon konferans m ta fè pou nou. Jodi an, n ap chwazi chiffre de mesure 4 sur 4, 4 4, ki gen unité de mesure la noire, pou nou eseye fè w konprann kèk ti bagay, kèk ti bagay ke w konn tande, kèk ti bagay ke w konn wè nan live lè mizisyen ap jwe. Ok? Nou pa ka pale w de tout bagay. Si gen de tèm, de ekspresyon ke mwen lanse ou pa konprann, fè yon ti efò. Google, konprann, w ap konprann. Paske nou pa ka eksplike w tout bagay vrèman. Jan m sot di nou talè a, si gen yon bagay mwen di ke nou pa konprann, nou ka fè yon ti rechèch oubyen nou ka ekri mwen an prive, si l gen rapò avèk sòlfèj oubyen teyori, mwen ta ka eksplike nou pi byen, m p ap gen pwoblèm sa. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. M ka fè l pli lan. M ta mete l a 50, pa egzanp. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Anba, agoch, adwat, anlè. Se konsa yo bat mezi a 4, 4. 4. Sa, son ki diferan, se li menm ki premye tan. Ok? E genyen tan fò, genyen tan fèb, gen kontretan. Tout sa yo, nou ka toujou prive mwen, mwen eksplike nou. M pap janm ka eksplike nou tout bagay nan sèl ti videyo sa. E sa se tempo an. Lè w wè mizisyen an di w, ban m tempo a. Ki konn al nan bal yo. Pa egzanp, ou gen dwa wè batè a kenbe bagèt li, tankou sou tempo sa. 2, 3, 4. 1, 2, a, a, a. Wè? Se tempo a l ap bay. Se metwonòm nan l ap bay. Metwonòm nan, tempo a, se li menm ki kenbe djaz la. Tout djaz la depann de ritmik la, de metwonòm nan. Si batè a fayi, tout moun ka fayi. Pa egzanp, yon mizik ki rapid k ap jwe, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Epi, menm kote a, swa batè a gon pwoblèm epi li bay, sa w wè k ap pase? Menm ou menm k ap danse a, senti w ka bloke wi. Ou ka fè yon fo gouyad wi. Ou konprann? Se sa k fè, sou le plan ritmik, se nèg sa yo, pafwa batè a konn vle febli epi gong nan, gongis lan kale je l sou li la, oubyen basis la kale je l sou li la, oubyen youn nan yo konn bagay, se sa k fè yo rele sa jeu d'ensemble, fòk tout nèg yo tight. Wè, sa se metwonòm nan, li bay tout mizisyen yo. Tout nèg gentan sou men yo, yo gentan wè tempo a, a ki nivo de vitès ke nou pral jwe. An, m fè nou tande. 1, 2, 3, 4. Wè? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ok. Ou sipoze ka idantifye l nan yon mizik. Gen mezi ki pi konplèks, gen mizik konpoze, tankou gen de mizik a 9 tan, a 3 tan, e a 7 tan, li gen dwa pi difisil. Men, bat pou kòmanse ansanm avèk de mezi senp, mezi binè. E pi fò mizik dansant yo, se mezi senp yo ye. Ou ka pran konpa, ou ka jwenn kèk blues ki pa gen swing ladan l, ou ka pran kèk rock, ou ok, ou ka pran salsa, merengue, w ap jwenn anpil ki se de mizik 4-4 ke ou sipoze ka idantifye l. Se sa k fè, ou pa ka di yon mizisyen pa konn danse. Mizisyen gen dwa pa ka fè de koregrafi, de bèl, de gwo mouvman, ou konprann sa m di w, bagay ki pou fè zye w plezi, paske se pa, li pa yon dansè pwofesyonèl, men ou pa ka di mizisyen pa konn danse, paske rit lan, metwonòm nan anndan chak grenn mizisyen, ke se swa gitaris oubyen kibòdis oubyen chantè. Se sa k fè pafwa, yon nèg gen dwa al chante nan studio, yo di w, misye out of beat, li kite beat lan. Si l pa tande metwonòm nan byen, li gen dwa kite beat lan, l ale. Mizisyen an, sa l ap fè a, li anndan l. Rit lan, li santi l anndan l, metwonòm nan, li santi l anndan l. E se sa k fè nenpòt ki mouvman l fè, e li akòde ansanm avèk metwonòm nan. Èske w konprann sa m di w? E sa k fè tou, ou pral wè, lè w pral kòmanse tande mizik nan sans sa, lè w pral ka idantifye premye tan, dezyèm tan, twazyèm tan, katriyèm tan, ou pral tande mizik yon lòt fason, ou pral wè ou gen dwa al nan bal, ou gen dwa chwazi danse sou ban dèyè a, nan jan ban dèyè a ap jwe, se konsa w danse. Oubyen ou gen dwa chwazi danse sou bas la, paske w renmen liy melodik bas la, w ap danse sou li. Ou konprann? Ou gen dwa chwazi ap danse sou gwouv, sou yon akonpayman gita ap fè anba pandan chantè a ap chante. Wè? Ou gen dwa ou pral alèz pou fè break, break ban dèyè an pral fè pandan w ap danse a. Tout mouvman yo, w ap fè yo, ou konprann? A, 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 a. Èske w konprann sa m di w la? A chak de tan, m chanje. Wè. Men konsa tou, ou te gen dwa ap jwe, gen de kote ou fè 4 tan sou akò a, gen de kote ou fè 2 tan, sa pa vle di depi ou kòmanse ap fè 2 tan, se 2 tan pou fè nèt, depi ou kòmanse ap fè 4 tan, se 4 tan pou fè nèt, non. Gen de kote nan mizik lan, on akò, ou gen dwa fè 4 tan sou li, gen ou gen dwa fè 2 tan, gen ou gen dwa fè 1 tan sou li. Èske ou konprann sa m di w lan? E, donk, m espere ke nou metrize plizoumwen des expressions tankou mezi, tankou chiffre de mesure, e tankou tan, lè w pale de tan nan mizik, e lè w pale de tempo, hein, e lè w pale de metwonòm, m espere nou konprann sa. Tankou sa n ap tande la, se yon metwonòm. E m ap tann tout kesyon yo, tout sa nou pa konprann, nou anvi konprann, e tout sa mwen manke klarifye pou nou, paske jan m di nou an, nou oblije rabache pou nou. Si m t ap ba nou eksplikasyon detaye sou chak tèm sa yo, m t ap pran 21 jou. I love you! I love you. Wè ane sa, m di n sa deja. Mwen renouvle swè a. Mantalman. Sonje sa m te di nou, mwen renouvle l nan mantal ou. Kenbe l nan mantal ou e al travay sou sa. Ok? M swete nan 6 mwa, e pou n kòmanse wè ane a vrèman chanje. Pou n kòmanse wè ane a vrèman chanje. Pou tèt nou, pou fanmi nou, pou antouraj nou, pou des inconnus ke lanati mete nou sou wout pou nou ede. Ou pa bezwen ap tann yon bagay an retou. Pico.